Lavi ka bèl. Men nou ka fè l. Pou ki n pa met tèt ansanm. Lavi ka bèl. Lavi ka bèl. Lavi ka bèl. Si nou ka fè l. Nou ka fè l. Pou nou met tèt ansanm. Pou nou gen yon bèl demen. Lavi ka bèl. Lavi ka bèl. Men nou ka fè l. Si nou ka fè l. An nou mete tèt ansanm. Lavi ka bèl. Alors, ça va? Ok, bon, bonswa tout moun, bonswa tout moun. Sa fè lontan m pa pase nan kay la, men jodi a l tèlman espesyal. E m pa ka rete non la san m pa pase pou m pa di zanmi m yo bonjou, bonswa. Epi pou nou pa salye tout manman yo. Nou konnen kisa manman yo reprezante nan mond lan. Malgre mwen menm mwen pa dakò avèk kesyon yon sèl jou pou yo selebre manman an. Paske manman an tèlman enpòtan, se pa yon bagay kòmsi ou ka nèk deside yon grenn jou pou selebre, se yon bagay ke w ta sipoze selebre chak jou Bondye mete. Ok, pa janm bouke di manman w mèsi, pa janm bouke di manman w sa l reprezante pou ou, pa janm bouke di manman w kòman w santi li kòman ou menm ou santi w byen lè prezans manman w nan vi w. M panse se yon bèl moman, se yon bèl moman pou remèsye manman w pou sa manman w ye men, pou kote l soti avè w, pou kote l mete w. Paske gen de bagay m konnen ou gen dwa poko ase mature pou konprann yo, men lè w kòmanse antre nan reyalite moun nan, nan responsablite, e sitou lè w gen madanm, ou gen pitit, w ap gade de A jiska Z, sa di de kòmansman timoun nan pou jiska gran, se ke w ap vin konprann ke manman an gen yon enpòtans ki ekstrèmeman enpòtan, ou sipoze ba manman an enpòtans li. E sesi, se pa yon kesyon de manman w sèlman ki merite love sa. M panse se tout fanm ki arive mete yon timoun, ok, nan mond sa, ki merite love ke tout manman merite genyen. Se vre tout manman pa o menm nivo de fason ekonomik, sosyal, tout sa. Men sepandan, imènman palan, sa di tout manman pase menm, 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 menm mati yo, ok, pou pèmèt ke yo akouche yon timoun. But, jodi a m panse se ti moman sa a, mwen te pran pou m salye manman yo, pou m raple nou ke manman yo merite plis ke sa. Se domaj, defwa, nan vi, ba manman yo mwayen, men nou pa genyen. So, men ba yo love la, men. Ou konprann? Love la, m pa kwè w bezwen, m pa kwè w te bezwen entèl, m pa kwè w te bezwen moun ki pli rich nan mond lan pou ba manman w love. So, love la ba li l, men. Le peu qu'il soit, ba manman w li. Fè manman w santi ke li enpòtan pou ou, ok? Bon, se avèk sa, avèk sa, manman w ap viv plis tan, men, paske ou ba l love, ou fè l santi ke l enpòtan, ou fè l santi ke li konte anpil pou ou. M panse se ti moman sa m bezwen, m te vle pran pou m salye tout manman, sitou nan manman ki nan peyi soudevlope yo, mezanmi. Nou konnen ki kantite mizè, ki kantite imilyasyon, manman ki pa gen mari yo, swa mari yo kite yo, gon timoun nan men yo, y ap soufri, y ap pase mizè, y ap fè tout vye djòb. Ou konprann, genyen ka rive mouri menm jis pou yo sove lavi timoun nan. Èske w konprann? So, m panse jounen jodi a, manman sa yo merite anpil love, yo merite anpil respè. So, ou menm tou ki gen madanm ou, ou wè sa m ap di w, li merite anpil love, li merite anpil respè. Paske manman yo pou y arive ba w yon pitit, yo, come on man. Se pa yon bagay ki te fasil, se pa yon bagay kòmsi ki te nèk leve yon jou konsa, man. So, se pa pote timoun nan sèlman, man, se grandi l la, man. Ok? Nou menm ki an Ayiti, nou konn sa m ap pale a, lè w gon timoun an Ayiti, kòman sa ye? Manman an pa dòmi menm dèfwa, lè w oblije ap veye tout sa w konnen m konnen yo, san m pa bezwen resite yo, paske m pa fè elòj pou jan de bagay sa yo. Se de bagay ke m konnen k pouri nan sosyete nou an, but m pa fè elòj pou yo, men nou konnen sa sa vle di lè w gon timoun an Ayiti, lè w ap leve l, lè timoun sa fèk fèt, ki mizè w ap pase. Gen de nan de katye ou rete avèk yon timoun konsa, zanmi m p ap ba w manti, bagay ki rele dòmi nan je w pa genyen l menm. Sepandan, manman sa men, yo merite anpil love, anpil respè. Jis pou m, ti moman sa, se te jis pou m salye manman yo, pou m koube m byen ba devan yo, paske yo merite anpil love, anpil respè. Anpil love, anpil respè pou tout manman yo. Sesi, m ap raple nou sa, se pa yon jou, ok, se chak jou. Ok, pou n ba manman love, pou n ba l sa l merite, le peu qu'il soit, nenpòt sa w ka fè pou manman w pandan l an vi, fè l brother. Ok, paske manman w merite plis ke sa ou menm w ap ofri l la. Ok, se domaj dèfwa ou pa genyen sa w ta sipoze ofri l, men sepandan ba li love la, ba l tout sa w ka ba li. Konprann sa m di w, pou rann li erez man, pou rann li kontan man. Ok, konn lavi a dèfwa difisil, sa w ta swete jwenn nan se pa l ou jwenn. Men sepandan, yo, ba manman w love la man. Ou konprann? Ba manman w love la brother. Ou konprann? Ba manman w love la man. Ba manman w love la, ba manman w love la. Manman yo, love la se pou nou jodi a. E m swete ke se pa yon love k ap ret la, love la pral pataje nan tout mond lan pou tout manman yo, sitou manman an Ayiti yo, manman pa m, manman pa w, manman pa l, manman pa yo, manman pa nou. Nou swete yo ankò yon fwa bòn fèt. E nou fè konnen ke nou renmen yo, nou gen anpil respè pou yo. Konprann, lavi a ka bèl anpil. Konprann? Alò, fò m di w sa, se atis pa w la ki ap chante la, ok? Se te yon moman de repetisyon, nou t ap gade si nou te ka jam sou yon mizik, tout sa. Nou t ap gad sa n ka fè, ou konnen. Se moman l ye, ankò yon fwa, bòn fèt, bòn fèt manman, bòn fèt manman, bòn fèt tout fanm ki fè pitit deja, ou menm ki poko fè pitit. E m espere lòt ane w ap nan lis manman yo, but an atandan, rete sou wout la, rete sou wout la, n ap salye tout manman yo, ou menm ki pa gen manman w jounen jodi a. E m pa di w kòmsi pou kraze kò w non, men panse swa a manman mari w oubyen a manman madanm ou, a yon lòt manman, men, so, nou pa ka di w kòmsi pou tiye tèt ou paske w pèdi manman w, paske gen sa nan mond lan. Men, sepandan, men, just panse a yon lòt manman, men, ba yon lòt manman love la ki tou pre w, epi lavi ap bèl, men, pa kòmsi se kou pa w la k rive, m konprann sa li di, ou pa gen manman w jodi a, men just panse a yon lòt manman epi ba l love la, men, that's it. Ok? Panse a yon lòt manman, ba l love la. Ok? Panse a yon lòt manman, ba l love la. Ou konprann? Se vre manman w pa la, men just panse a yon lòt manman, ba l love ou t ap ba manman w lan, epi that's it, man. Epi lavi ap bèl, lavi ap kontinye bèl, wè sa m ap di w. Paske gen wo, gen ba, gen tout kalte sa w wè yo nan vi a. Èske w konprann sa m di w? Epi nou dakò, man. Ba manman love, lavi ka bèl, lavi ka bèl. M renmen nou, nou tout. M renmen nou tout. Bòn fèt, bèl manman cheri m yo. Bòn fèt. E anpil love, anpil love. Anpil love pou manman yo. Anpil love pou manman yo, anpil love, anpil love. Anpil love, anpil love, anpil love. Anpil love. Guys, m renmen n anpil. Mèsi anpil pou ti moman sa. Mèsi anpil. E mèsi anpil, m te pase nan kay la jis pou m te salye manman yo, paske moman an tèlman enpòtan, paske se yon bagay ki tèlman chè a mwen menm pèsonèlman, ki se manman, se yon bagay mwen bay anpil respè, se yon bagay mwen koube byen ba pou m salye yo, pou fòs yo, pou kouraj yo, pou enèji ke moun sa yo genyen. Yo, m pa t ap ka rete jou sa a non men, pou m pa ta omwen moute sou Facebook la, pou mwen di tout manman yo bòn fèt, pou m remèsye yo pou sa yo ye, pou m fè yo konnen ke yo se poto mitan lavi nou. Ok, yo se mètrès kay la, yo se mètrès fanmi lan, yo se enèji, kòmsi m te ka di w, yo men, se bagay ki pi enpòtan yon moun te ka genyen men. Ou wè sa m ap di w, ankò yon fwa, m sot di yon bagay la ki trè fò, yon moun ki pa gen manman, ke w te pèdi manman w, yo, just panse a yon manman epi ba l love men. Paske sa w pral fè a, l p ap itil ou anyen, manman w gentan mouri, l mouri nèt men. Ou wè sa m ap di w? Si gon grenn bagay ou ka fè jounen jodi a, se panse a yon lòt manman ou panse k renmen w, ki apresye w, ke ou menm ou apresye tou, ba l love la. Èske w la? Ba l love la, ou pa byen konnen men. Ba l love la, paske ou pral di si manman w te la, w ap rete fè tout vi w nan si manman w te la men. Come on. Èske w wè sa m ap di w? W ap fè yon etènite ap di si manman w te la. Bon, manman w pa la non, den. So, manman w wè k anfas ou a, ou konnen k apresye w, ki renmen w lan, ba l love la, man. Ok? Ba l love la, epi that's it. Ba l love la, epi that's it. Pa gen pale anpil, ba moun ou konnen an love, brother, epi that's it. Ok? Mwen renmen nou tout. Se te zanmi w Lil, se te zanmi w Lil Ben. Ou konprann? Lelo Ben, nou te pase nan kay la jis pou n salye manman yo. E bon dimanch tout moun. M espere wè nou. Ase gen anpil travay ki pral fèt wi, e ala fò m di nou sa, nou mèt rete branche. E nan w ap reflechi anpil la, gen anpil estrateji, anpil travay ki pral fèt la sou chanèl mwen an. E sa fè lontan k fè yon ti kanpe, men m pa byen fatige nou. M ap vin avèk de nouvo pwodui, de bon ti bagay, n ap pran san nou. Konnen gen yon kesyon tan tou, n ap pran san nou pou nou vini avèk yon de bon ti bagay pou nou. Mwen renmen nou tout. A byento tout moun.